Hey, hey, kisa k pral gen la jodi a, hein? Sa k pral gen? Gen bagay jodi a, gen bagay. Jodi a mwen pot resèt. Mwen pa pot resèt pou nou jodi a, mwen pote yon ti konsèy pou medam yo, ok? M ap di bonjou, bonswa tout moun, depan de lè w ap gade mwen. E m ap di a tout nouvo abòne mwen yo, byenvni sou chanèl Katy Forever. M ap di w mèsi dèske w chwazi fè pati gran fanmi sa a. Ok, non pa m se Katy, ou deja konnen non chanèl la deja. Se Katy Forever. M ap mande w kapab pataje videyo pou mwen avèk fanmi w, zanmi w, pou yo kapab abòne, ok? Bon, medam mwen yo, mwen tande anpil kritik, anpil kritik avèk lè dyaspora ayisyen. Lè yo antre an Ayiti, lè yo gen mennaj yo antre, yo kritike anpil, yo pote anpil kritik sou yon seri de bagay. Medam, pran men nou, pran men nou, medam. Paske lè dyaspora yo antre an Ayiti, y al fè yon ti poze, y al pran ti plezi ansanm avèk mennaj yo, fanmi yo, y al fè yon ti rejwe, ok? Fò n kapab resevwa yo byen. Resevwa yo byen. Kritik mwen tande an, mwen tande yon dyaspora t ap pale, di m ay lakay fanm nan. Lè m rive, fanm nan fè manje met sou tab. Fò di se yon kochon l ap sèvi, pa ti pil diri li pa mete sou tab la. Oh, chak jou m ap manje diri Etazini, chak jou m ap manje diri, m vini pou moun nan te ka sèvi yon lòt jan, li pran pil diri li mete sou tab. Non, medam, sa vrèman, li pa fè sans paske lè moun nan vini, ta manje bon ti manje kreyòl, fè bon ti bouyon pou li. Bon ti bouyon pou moun nan. Fè bon ti ji, pa fè pil diri. Ok, nou ka fè bon ti diri kreyòl pou bon ti diri chela. Ok, gen bon ti bagay, pa fè pil bagay, pa fè pil bagay ba moun nan. Fè bon ti bouyon, tèt kabrit, pye bèf, bagay sa yo. Moun nan renmen yo anpil, ti bannann. Ok? Pa chita fè pil diri, paske moun nan deja repiye bagay sa, paske chak jou se li menm yo manje. Epi yon lòt bagay, yon lòt kritik ke m tande ankò, se ke moun nan lòt bò chak jou l ap voye lajan, vire, voye lajan, vire tounen. Epi, yon moman moun nan ta va rive an Ayiti, fè kòmsi ke li pa gen kòb, cheri, m pa gen kòb non. M pa gen kòb pa pote, e moun nan pa jwenn anyen pou l sèvi paske li pa gen kòb. Bon, zoti raz kay la raz, pa gen manje, pa gen anyen pou resevwa moun sa. Fò nou ka toujou fè ekonomi, medam. Toujou fè ekonomi. Sitou lè nou konnen moman rive moun nan pral vini, kòmanse sanble. Si nou konnen moun nan pral vini nan mwa desanm, nou kòmanse sanble depi yon 2, 3 mwa davans pou moun nan. Lè l vini, e pa kòb li ki bezwen l depanse ankò, hein. Se pa kòb li, nou menm nou gentan fè acha, nou gentan fè tout bagay mete la, lè l vini ou kapab resevwa moun nan byen, ok? Epi aprann fè moun nan ti sipriz tou, e pa sèl li menm ki vini, ki pou ap debouse, ap debouse. Si w renmen moun nan tout bon, ou vle l, ou vle kapte l, se pou fè sa pou li, fè moun nan sipriz, ok? Fè l sipriz. Ou kapab ale nan otèl ansanm avèk moun nan, kapab resevwa l nan otèl, ok? Sa pa vle di ke ou pa bon pou sa, si w pran moun nan, ou al pran ti plezi ansanm avè l, chèche yon bon otèl, kote gen pisin, pa bagay kokorat, ou sanble pou sa. Ou mennen moun nan pou fè santi byen. Lè sa moun nan ap chita, l ap panse, l ap wè tout kòb li te konn ap voye ba w, li wè sa w fè ansanm avè l, li wè kote l ap envesti, ok? Aprann fè moun nan kado. Bon, mwen gen yon zanmi m, sa fè m plezi anpil pou m wè kijan l ap viv ansanm avèk mennaj li. Mennaj la Etazini epi li menm li nan yon lòt peyi. Li poko ka wè anivèsè mennaj la. Ou wè bèl jès li fè ansanm avè misye. Li fè dekorasyon nan chanm li. Bèl bagay, bèl dekorasyon. Li danse, li chante. Ranje kabann fò di misye te la pou l kapab resevwa l. Sa fè m plezi anpil. Nou kapab fè sa, e pa sèlman manje lajan moun nan. Pa sèlman la, si nou fè sa, n ap resevwa plis moun, ap gen plis konfyans nan nou. L ap gen plis konfyans nan nou. Aprann fè moun nan sipriz, li gen dwa Etazini, nou menm nou fè, achte kèk bon ti bagay nou wè ka fè moun nan byen, voye l pou li. Se pa sèl li menm nou kite k ap voye, k ap fè, k ap fè. Hein, medam, kòmanse reveye nou, ba yo se l'un à l'autre, ka fè sipriz tou. E pa sèl gason ki ka pran l mennen w nan otèl. M pa di pou menaj ansanm avè moun ou fè, mwen wè moun nan, ou pral kouri, di m pral mennen, non, ou swiv moun nan, ou gen yon bon nonb de tan ansanm avèk moun nan, ou wè kijan moun nan ye. Se yon moun ou ka fè vi ansanm avèk moun sa, ou ka kòmanse livre l moun sa, fè bèl ti sipriz sa yo, hein, anivèsè l, yon jou, yon lòt jou espesyal, pran l, fè l bèl ti sipriz, soti ansanm avè l, al nan plaj ansanm avè l, al avè l nan otèl, fè l bèl dekorasyon, fèmen je l lè l rive epi wè ki kote l ye, achte boutèy chanpay, fè bèl bagay, hein. Reveye nou medam, reveye nou, tan difisil. Si nou jwenn yon moun k ap envesti nan nou, k ap ban nou, sitou an Ayiti nan moman an la, bagay yo pa dous, bagay yo chè, konsidere moun sa anpil, ok. Se konsèy sa mwen te pote pou nou medam mwen. Pa joure, mwen pa avoka gason. Mwen jis vle ke nou byen, ok. Mwen vle wè nou byen. M pa vle wè n ap soufri pou mesye ap kritike nou anpil. Paske moun, nou menm, menm fi tou, lè yo nan peyi etranje, y al an Ayiti, yo ta renmen manje bon ti bagay natirèl, pa pil diri bagay chak jou, hein. Bon ti bagay kreyòl, ok. Mèsi, m ap mande w kapab gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, pataje l ansanm avèk fanmi w, zanmi nou. Epi, tcheko pèp la, m pa bliye w non. Ke Bondye beni w, mèsi anpil pou travay w ap fè nan chanèl sa. Dakò?